Ou sou chanèl Tout Koze a. Byenvini nan paj entènasyonal la. Tout koze nan mond la. Nan peyi Lafrans, madi senmenn sa a, Sena peyi sa a vote yon lwa pou renmèt 15 èv dar yo te pran nan men jwif yo pandan Dezyèm Gè Mondyal la. Sa rantre nan kad jèfò k ap fèt pa gouvènman fransè a pou wè si yo kapab renmèt sa yo te pran nan men jwif yo. Yon aksyon ke minis kilti fransè a ki se madam Roselyne Bachelot aplodi ak 2 men ni. Se pou premyè fwa depi 70 lane ke gouvènman fransè a pran desizyon pou renmèt, eben, sa yo te pran, sitou zèv da yo, nan peryòd okipasyon an akoz pèsekisyon. Sena fransè a apwouve pwojè lwa a aprè otorizasyon chanm depite a nan fen mwa janvye a. Pou kounye a, y ap tann siyati prezidan repiblik lan, Emmanuel Macron, pou lwa sa a li menm li rantre an aplikasyon. Dè milye èv dar, dè tablo, dè bèl tablo ke yo te pran avèk fòs, sa yo rele nan lang kreyòl la ke yo te vòlò, twouve yo pou kounye a nan mize d'Orsay a Pari ak Louvre. Ministè kilti fransè a estime ke genyen yon total 100 000 èv dar kote yo rive sezi pandan Dezyèm Gè Mondyal la. Nan novanm ki sot pase a, Lafrans renmèt 26 trezò yo te pran sou kontinan afriken an. Tout koze nan mond la. N ap toujou rete nan kontinan afriken an, gen Lyetnan Kolonèl Paul Henri Sandaogo Damiba ki rive prete sèman ayè mèkredi an kòm prezidan nan Boukina Faso, 3 semèn aprè yon koudeta ki te ranvèse chèf leta eli a, Roch Marc Christian Kaboré. Bòzò konpan abiye ak yon inifòm kaka jako, sa yo rele kamouflay lan, berè wouj ak yon senti koulè drapo peyi an, nouvo prezidan jire sou tèt li pou l respekte, fè respekte ak defann nan konstitisyon peyi li. Seremoni an te retransmèt pa televizyon leta a nan yon sal nan biwo Konsèy Konstitisyonèl la, ki ofisyèlman te deklare ke Kolonèl Damiba se prezidan ak chèf leta e pi gwo kòmandan fòs lame peyi Boukina Faso. Nouvo prezidan an nan diskou li rann omaj ak pèp boukinabe a ki ap pote nan chè yo sikatris zak teworis depi 6 lane e li mande yon konsyans sitwayèn pou rive sove peyi li a. N ap raple Paul Henri Sandaogo Damiba te pran tèt yon gwoup sòlda ame ki pa t kontan avèk prezidan eli a nan dat 24 janvye pase a pou te wete prezidan Kaboré sou pouvwa a. Tout koze nan mond la. Nan peyi Brezil, inondasyon nan peyi sila a, lapli k ap tonbe nan peyi Brezil depi 2 jou deja fè plis pase 100 moun mouri nan sidès peyi sila, selon sa otorite yo deklare. Lapli a pwovoke glisman tèren, se sa yo anonse jodi jedi 17 fevriye a. 60 kilomèt nan nò Rio, defans sivil yo anonse yo deja jwenn 24 moun ki vivan. Plis pase 500 ponpye mobilize pou fè rechèch yo. Selon sa lapolis lokal fè konnen, genyen 130 kretyen vivan ki disparèt, men chif yo te vin bese aprè yo te fin idantifye kò 33 viktim sou 110. Malerezman, li pral di anpil pou n twouve moun ki vivan. Li menm parèt enposib, men n ap fè jèfò, sa nou kapab pou n kapab rive renmèt kò yo ak fanmi yo pou antere. Se sa youn nan ekip rechèch yo deklare bay AFP. Leta peyi a deja dekrete leta de kalamite nan peyi Brezil, yon trajedi ke prezidan peyi a Jair Bolsonaro kote li a nan peyi Larisi, ebyen li ekri sou kont Twitter li pou l di li mande ak minis li yo pou yo rive pote èd rapid rapid avèk sinistre yo. Ke Bondye bay fòs ak fanmi viktim yo, se sa prezidan Bolsonaro ekri sou paj Twitter li. Nan menm zòn sa a ki rele Petropolis lan, yon zòn touristik kote touris vizite anpil, te gen plis pase 900 moun te peri nan janvye 2011 nan rejyon montay Rio akoz gwo lapli ki t ap tonbe ki te pwovoke inondasyon ak glisman tèren. Tout koze nan tout koze nan mond la. Lòt enfòmasyon nan paj entènasyonal la, Washington akize Moskou kòmkwa l ap chèche pretèks pou l rive atake Ikrèn. Malgre avètisman nou te fè senmenn ki sot pase a, nou wè laprès ris, ofisyèl ris ak medya ris yo ap kreye istwa pou yo kapab itilize kòm pretèks pou yo mennen yon envazyon kont peyi. peyi Ikrèn. Daprè sa Washington deklare, akizasyon sa yo Putin fè yo se kapab aktivite militè ikrenyen yo nan Donbas, yon rejyon nan lès peyi Ikrèn kote separatis pwo-ris yo ap goumen kont fòs Ikrèn yo depi 8 lane. Pòtpawòl Depatman Deta a, Ned Price, nan yon deklarasyon li fè, sa konsène anpil lefèt ke Prezidan Putin ak lòt ofisyèl ris yo ap pale de yon jenosid nan Donbas. Pa gen okenn verite nan akizasyon sila yo. Prezidan ris lan te di madi k sot pase a, yon jenosid t ap dewoule nan rejyon Donbas la, selon AFP. Tout tout koze nan mond la. Larisi ap ogmante fòs militè li e ansèkle yon bon pati nan Ikrèn, malgre Moskou fè konnen l ap wete kèk sòlda, daprè sa Etazini ak chèf l'OTAN Jens Stoltenberg fè konnen mèkredi k sot pase a. Se plis sòlda, se pa mwens ki sou fwontyè Ikrèn nan e yo ap vanse nan pozisyon konba, sa ki bay kè sote, se sa pòtpawòl Depatman Deta Ned Price di jounalis yo. Nan Bruxelles, nan Bèljik, nan yon reyinyon minis defans 30 eta manm alyans yo, Stoltenberg di nou tande siy ki soti Moskou kòmkwa li pare pou l kontinye jèfò diplomatik yo. Men jouk kounye a nou pa wè okenn chanjman sou tèren an nan sans sa a. Okontrè, sanble ke Larisi ap kontinye rasanble fòs militè yo pou l ta rive atake peyi Ikrèn. Chèf sèvis ransèyman peyi Estoni an, Mikk Marran, di Larisi ap lanse yon atak limite sou Ikrèn, ladan yo yon bonbadman ak misil e okipe yon pati enpòtan sou tèren. Tout tout koze nan mond la. N ap met on bout avèk enfòmasyon sa ki konsène peyi Dayiti. Kominote entènasyonal lan pwomèt 600 milyon dola pou rive rekonstwi sid peyi Dayiti ki te frape 14 dawou 2021 aprè on tranbleman de tè te frape zòn sila a. Nan yon rankont ki te fèt mèkredi nan Pòtoprens, kominote entènasyonal la te pwomèt pou l bay 600 milyon dola pou finanse rekonstriksyon sid peyi Dayiti ki te devaste 6 mwa aprè yon tranbleman de tè kote plis pase 2200 moun te pèdi lavi yo. Aprè reyinyon an, Premye Minis Ariel Henry te di ke kontribisyon sa yo ale pi lwen pase atant nou te panse. Pwomès sa yo koresponn ak sèlman 30 pousan nan plan Ayiti genyen pou rekonstriksyon rejyon sid peyi an e ki devaste pa tranblemanntè nan mwa dout 2021 an. Daprè gouvènman an, Ayiti ap bezwen prèske yon milya dola pou rekonstriksyon lòjman plis pase 130 mil kay ki te detwi nan tranbleman de tè a. 2 sou 4 lekòl nan rejyon sid la te detwi oswa te sibi yon gwo domaj pandan katastwòf la. Sektè edikasyon an ap bezwen plis pase 400 milyon dola, daprè responsab yo. Nasyonzini salye apwòch èd imanitè peyi etranje yo ap bay Leta ayisyen nan plan yo genyen pou rekonstriksyon gran sid peyi a. Fon envestisman Nasyonzini genyen an pral asire ke lajan donatè yo itilize avèk transparans e kreye yon enpak nan lavi ayisyen yo, selon sa AFP deklare. Tout tout koze nan mond la. Se la nou bout ak paj entènasyonal la. Mwen se Nelson Joseph.